Byen, oditè, oditris, e nan non presye Jezi Kris ke mwen salye nou. E nou gen kèlke moman e nou pa moute sou chanèl la. E sa fè nou tris. Donk, lefèt ke n pa jwenn opòtinite pou nou kapab pale, men m swete avèk gras e pwoteksyon divin Bondye ki bò kote nou, e ke nou trè byen. E n ap kontinye rete nan lapriyè, e n ap kontinye fè Bondye konfyans, e n ap kontinye chèche fas Bondye, donk paske nou pa gen yon lòt e moun ankò ke nou kapab apwoche bò kote l. E donk n ap wè kote m ye la, se nan machin ke m ap travay. E m jis pran yon ti tan sa a pou m kapab salye nou. E mwen swete avèk gras Bondye ke nou byen. E nou kontinye rete nan lapriyè. E donk de jou an jou nou santi ke e maladi viris k ap fè ravaj, de jou an jou nou santi ke l ap fè yon ti kalme. E n ap kontinye lapriyè paske Bondye ki gen tout pouvwa p ap kite sa konsa. Bondye p ap kite sa rete konsa paske l se Bondye ki pa gen anyen ki enposib, e tout sa ki enposib a nou, tout posib pou Bondye. E n ap kontinye fè lafwa, e n ap kontinye fè Bondye nou an konfyans, paske l se Bondye. Menm jan l te kanpe e avèk David, e pandan Golyat t ap fè fas kare, li pa t kite l nan batay la, ebyen, Bondye p ap kite nou nan batay la pou kont nou. Menm jan l te kanpe pou Batime, e l ap kanpe pou nou konsa tou. Menm jan l te kanpe pou pitit fi Jariyis la, li te leve l, e li te leve l nan lanmò, ebyen l p ap kite sa konsa pou nou. E donk nou santi n kontan pou nou kapab salye w, nou santi n kontan pou nou kapab salye w nan lè sa. Ke Bondye beni w, ke Bondye pase avè w, ke Bondye kontinye fè wout avè w. Bondye beni nou.